Kòman nou ye? Mwen swete nou byen dans le nom précieux de notre Sauveur Seigneur Jésus-Christ. Nou kontan pou nou retounen jodi a pou nou vin fè yon ti pale. Chak jou se jodi a pou nou. E pou nou vin fè yon ti pale avè w. Nou mande pou le Seigneur beni w an abondans. Nou mande pou w pwospere nan tout sa w ap fè. Nou mande le Seigneur kapab beni w, beni w e beni w ankò. Nou mande le Seigneur kapab ede w genyen plis konpreyansyon de la parole de Dieu afin ke pou tout bagay mache byen pou ou. Jodi a nou pa vini pou nou twò rete avè w, nou vin pataje kèk ti sekrè avè w. E ki sekrè nou vin pataje avè w? Se kèk sekrè pou w kapab reyisi nan lavi. Sekrè pou w kapab reyisi nan lavi. N ap pran premye sekrè a e a travè le livre de Josué, chapit premye le vèsè 8. Kisa Letènèl di Jozye pou l kapab reyisi nan lavi l? Kisa Letènèl di Jozye pou l kapab, ebyen, gen siksè nan tout sa l ap fè? Men sa Letènèl di Jozye. Letènèl di Jozye, ke ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est prescrit. Men premye bagay la. Nan sa ou gen de bagay pou fè. 1, se pou ou toujou ap lire la Bible continuellement. Médite-le jour et nuit. Médite-le jour et nuit. Pa janm kite pawòl Bondye soti nan bouch ou, menm pou yon jou menm. Tout sa w ap fè, fòk se ak pawòl Bondye pou w ap asosye l. Médite-le, que le livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit. Sa son premye sekrè m ba ou. Aplike sa ou ap medite chak jou a, ki se la Bib, la parole de Dieu. An nou pran dezyèm sekrè. Dezyèm sekrè a n ap pran nan Lik 12, le vèsè 31. Cherchez plutôt le royaume de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Cherchez plutôt le royaume de Dieu et toutes ces choses, tout lòt ti bagay yo, yon bèl kay, yon bèl machin, yon bèl pitit ap vini apre sa. Men premye bagay, cherchez plutôt le royaume de Dieu. Apre ou fin chèche Dieu, apre ou fin mete Dieu nan lavi w kòm poto mitan, kòm pilye, kounye a w pap touye tèt ankò pou lòt ti bagay k ap vini pa dèyè yo, paske Dieu est le chef de l'univers, Dieu genyen tout bagay ou te ka bezwen lakay li. Men premye bagay pou fè, se pou chèche wayòm e jistis lan. Wayòm de Dieu. Sa fè 2 ou 3? An nou pran lòt ankò. An nou pran lòt. Byen rapid, n ap pran Matye, chapitre 6, n ap pran le vèsè 33. Sa l di? Chèche premyeman wayòm e jistis de Dieu, toutes ces choses et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Chèche premyeman wayòm e jistis de Dieu, e tout lòt ti bagay yo ap vini dèyè. Apre sa. Sa vle di se yon obligasyon si w vle reyisi nan vi w, pou w kenbe sekrè sa yo. Medite la parole de Dieu. Aplike. Chèche Bondye dabò. Chèche konprann la parole de Dieu d'abord, apre sa pou w jwenn tout rès sa w ap mande yo. Imajine w ou k ap mande w bèl kay. Apre w fin genyen ou pa ka al legliz, ou k ap mande w bèl machin, ou tèlman ap siye machin, ou pa ka al legliz. Dye p ap ba w sa yo. Se poko la volonté de Dieu pou ou. La volonté de Dieu pou ou, se pou, ebyen, Dye jwenn ou nan kondisyon li bezwen w nan. Ki kondisyon Dye bezwen w? Dye bezwen w nan kondisyon de sèvitè avan pou w genyen sa, ebyen Dye, ebyen trezò kache a, se dabò chèche Dye, apre sa Dye li menm l ap vin ba w sa ou bezwen nan vi w yo pou w fonksyone fizikman. Mwen pote ti sekrè sa yo pou ou, mwen swete w aplike yo. Mwen swete w kenbe yo. Mwen swete ke ou medite yo. Mwen swete ke ou bay le Seyè tan k pou li a. An nou pataje yon dènye bagay avè w, nou gen toujou, nou gen toujou, nou ap pataje yon dènye bagay avè w. Gon lòt bagay pou fè toujou. Men sa le Seyè di dan le Sòm premye, le vèsè premye. Men ki twouv son plezi dan lè lwa de Letènèl e ki la medit jou e nwi. Pandan ke ou bezwen tout bagay sa yo, w ap mande Letènèl la, ou bezwen reyisi vou. Èske w gen Labib an men frè? Èske w jwenn plezi w nan pawòl Bondye? Èske se sa k prime pou ou? Ou bezwen reyisi. Si w bezwen reyisi frè m, kenbe Bondye an premye lye, apre sa w ap jwenn tout rès ti bagay w ap mande Bondye yo. Kenbe Bondye dabò, chèche Bondye dabò, epi tout ti bagay w ap mande yo Letènèl pral voye yo ba ou kòm ti degi. Sa yo Letènèl gen yo deja, pa bliye Kisa Letènèl di nan Sòm 24 la, A Letènèl la tè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit. Ou wè lè w fin chèche tout premye sa yo m di w la, nan lè w fin aplike Jozye premye, Matye 6, 33, lè w fin aplike ebyen Lik 12, vèsè 31 an, kounye a, li gon ti bagay k ap vini. Lè w fin aplike Sòm premye vèsè 2 an, Kounye a la, ou pral vin jwenn Matye 24 la k pral vin akonpli, A Letènèl latè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit, ou pral vin jwenn sa kounye a kòm, ebyen, repons. Tout sa w bezwen yo, yo la deja. Tout sa w bezwen yo, Bondye gen yo lakay ou deja. Tout sa w genyen yo, Letènèl te gen yo, prevwa yo pou ou deja. Men sèl sa pou w fè kounye a, se aplike, medite, Chèche wayòm Bondye, epi se twouve plezi w nan la parole de Dieu pou w kapab jwenn, ebyen, sa w ap mande Bondye yo. Men frè e sè, li difisil, li periye, se chemen. È difisil e periye, men fò m di nou sa, depi ou remèt Letènèl tout afè l, tout sa l gen pou l fè, ebyen w ap reyisi nan vi w. Kenbe sekrè sa yo, epi w ap reyisi. An nou, m ta pataje yon dènye bagay avè w, avan m ale. Kite m pataje yon dènye bagay avè w. Pou w konnen malgre tout sa lavi a ap pote, malgre tout sa lavi a ap fè mon frè, mes sœurs, malgre tou, Letènèl ebyen genyen yon plan pou ou. Le plus le plan de Dieu pour votre vie se jwenn ou nan yon kondisyon pafè. Jwenn ou nan yon kondisyon pafè. Nan kondisyon kote Letènèl bezwen w pou sèvi l, pou fè sa ou gen pou fè pou Letènèl. E aprè midi a, ou ka pa konprann mwen maten an oubyen aprè midi a, m pa konn nan ki peyi ou ye, men w ap konprann trè byento. Mwen kontan pou m te la avè w. M ap toujou kontan pou m la avè w, se yon plezi. M ap toujou kontan pou m pran labib avè w. Se tout dezi nou pataje la parole de Dieu an tout tan. E pou nou kite w, m ap di w sa, malgre tout sa w ap fè yo, ou pa ka ajoute yon ti yota nan vi w. Ou pa kapab. Mwen kite ti pwen sa pou ou nan yon lòt videyo, w ap wè l, èske w ka ajoute yon ti bagay nan vi w. Mèsi paske w t ap koute m, mèsi paske w te la avè mwen, mèsi paske w ap ede nou pataje videyo sa pou plis moun tande levanjil. Afin ke pou plan Bondye genyen pou nou an, pou li akonpli. Fò levanjil la preche partout dans le monde. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ede w. Ke Bondye kenbe w an bòn sante. Ke Bondye epanye w de tout danje. M ap di w sa, menm yon pye cheve nan tèt ou Letènèl kontwole y, enben, ou pa bezwen pè. Rete fèm, inebranlab. Leseyè planifye tout bagay pou ou deja. Ke Leseyè beni w.